K ap domine aktyalite ann Ayiti, 2 moun mouri, plizyè lòt blese ak plis pase yon santèn kay swa andomaje ou detwi. Se bilan pasyèl tranblemanndetè ki frape plizyè depatman peyi a depi dimanch. Konsèy Nasyonal Tranzisyon Akò Montana pibliye lis definitif kandida pou pòs prezidan ak premye minis eleksyon dezyèm degre ki pral fè pati pwochen gouvènman pwovizwa a. Epi Larisi deklare l ap obsève avèk gwo enkyetid desizyon Etazini pran pou l mete an eta dalèt 8500 sòlda pou l deplwaye ann Ewòp de Lès. Salitasyon tout moun, nou remèsye w lefè ke w branche sou nou e ke w toujou t ap tann nou. Lè a jodi a se egzakteman madi 25 janvye 2022. Gran pwen k ap domine aktyalite a sitou, nou prale nan, n ap di w ke sèvis imigrasyon ameriken mete ansyen senatè Jean Charles Moïse nan yon avyon nan direksyon Ayiti nan moman li te sot fè yon virewon ann Afrik e debake nan ayewopò entènasyonal Miami an. Men premye deklarasyon lidè Pitit Desalin nan fè nan ayewopò entènasyonal Pòtoprens lan madi 25 janvye a. Se yon bèl toune, men fen toune a li fini an katastwòf. Sa k pase? Pandan m ap tcheke, m wè 2 ajan vin pran m, y al avè m. Kounye a m tande yo mande m, nan mwa novanm nan sa m te di ak Madolo. M di m pa t pale ak Madolo. Kounye a yo di non, non, sa pa enpòtan. Bon, sa w t al fè ann Afrik? Lè m di kòman m al vizite Afrik, kounye a yo di m fò m di kisa m t ap di avèk chak moun m te rankontre avè l nan kontinan afriken an. M di m p ap pale. Se gade m gade, yo mete m nan yon sal, epi y al pran lòt moun ki t avè m yo. Y al chache yo tou vin avè yo. Aprè yo kite moun yo ale, yo di moun yo pa t ale, mwen yo kenbe m. Epi aswè vè minwi yo mete m nan prizon. Se vè 8 è, 9 è la m wè yo frape, m tande yo di y ap voye m nan American Airlines. E konsa bagay la pase. Donk kijan w entèprete sa k pase a? M poko entèprete l non. M poko entèprete l non. Men se kounye a m konprann poukisa gen dirijan ki pè pran responsablite. Men depi w wè moun sa yo reyaji, konnen m frape yo fò. Kòman sa santi w? Sa fè w plis fòs nan konba a? Oh, jiskobou nou prale. Si w wè yo reyaji konsa, yo pran kou. Paske se yon desizyon nou pran pou Ayiti sòti nan sa l ye la a. E m p ap kanpe nan. E an reyaksyon, chèf sèvis la, Sandra Lemaire, te chache reyaksyon otorite ameriken yo pou te eksplike rezon ki baze oubyen desizyon pou yo pran pou yo depòte e anile viza lidè Pitit Desalin nan. Sandra, bonswa. Bonswa, Jean Rose. Sa w jwenn pou nou? Donk, nou pale avèk sèvis ladwàn avèk gad fwontyè Etazini, Customs and Border Patrol, li rele an anglè. E men sa yon pòtpawòl di nou lè nou mande li pou ki rezon ke yo depòte ansyen senatè Moïse. Yo di pou pwoteje vi prive sitwayen, Sèvis Ladwàn avèk Pwoteksyon Fwontyè a pa kapab bay detay presi sou sa k pase lè yon moun rive Ozetazini ni sou pwosesis imigrasyon an. Gen règleman presi nan lwa imigrasyon Etazini ki bay 60 rezon ki lakoz nou pa ka aksepte pou yon moun antre nan peyi nou. Lwa sa a gen plizyè kategori prensipal, pami yo genyen sante, kondanasyon pou krim, rezon sekirite, chaj piblik, lwa travay, antre ilegal ak vyolasyon imigrasyon, dokimantasyon ak kèk lòt rezon ankò. Tout moun ki vle antre Ozetazini ka fè fas ak yon enspeksyon konplè lè li rive. Men repons ke yo ba nou, Jean Ro, donk yo pa di nou egzakteman kilès nan pwen sa yo, nan kategori sa yo ki aplikab pou Moïse Jean Charles, men yo fè konnen ke nenpòt ki moun ki vle antre Ozetazini kapab fè fas avèk yon enspeksyon konplè lè li rive nan peyi a. Donk sa vle di Sandra gen règleman ke tout vwayajè k ap antre sou teritwa ameriken an ke w dwe swiv, si w pa swiv yo, e Border Patrol yo kapab pa kite w otorize w rantre sou teritwa ameriken an, se sa m konprann. Egzakteman, egzakteman. E ou konnen ke règleman yo trè sevè, n ap raple telespektatè nou yo avèk oditè nou yo sa, yo trè sevè Ozetazini akoz de pandemi kovid 19 lan avèk yon kriz migratwa ke gouvènman ameriken an ap eseye jere. Donk, m p ap sigjere ke se youn nan rezon sa yo ki fè ke yo pa kite Moïse Jean Charles antre nan peyi a, men n ap raple tou senpleman ke gen sa tou ki egziste Ozetazini kounye la a pa rapò avèk imigrasyon. Mèsi anpil Sandra Lemaire. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, 2 moun mouri, plizyè lòt blese avèk plis pase yon santèn kay swa andomaje oubyen detwi, se bilan pasyèl seri tranblemanntè ki frape plizyè depatman peyi Dayiti. Yves Manuel. Biwo Min ak Enèji ki t ap site Direksyon Pwoteksyon Sivil fè konnen jiskaprezan gen 2 moun ki mouri swit ak tranbleman de tè ki sakaje peyi an pandan jounen lendi 24 janvye 2022 an. Pi gwo mayitid lan se 5.1 selon enjenyè jewològ Claude Prepty. Moun ki mouri yo anrejistre nan Ansavo ak Fondènèg nan depatman Nip. Gen 2 moun ki mouri, gen yon pakèt timoun, prè de yon trantèn yo te mennen nan lopital Miragwàn nan, ki panike, gen ki an kriz. Donk se yon chòk emosyonèl ke l ye, paske pi gwo magnitid lan, li te 5.6, donk li te sifizaman modere pou kreye panik. Sekous yo pral kontinye selon direktè biwo min ak enèji an. Pou maten madi an, gen 13 sekous ki anrejistre ant mayitid 1.3 ak 4 selon Claude Prepty. 13 avèk dè magnitid konpriz ant 1.3 e 4, paske te gen youn de magnitid 4 ki fèt ozanviwon de 1 è, 1 è 6 maten an. Donk sa ap kontinye, pwobableman pou tounen an, nou bilan an kapab trè elve ankò. Enjenyè jewològ lan lese konprann li pa fasil pou detèmine avèk presizyon rezon ki lakòz tè a ap plede tranble konsa a. Dènye tranblemanntè ki te fèt nan penensil sid peyi Dayiti nan dat 14 dawout 2021 an petèt youn nan koz yo. Nou konnen ke zòn Prèskil di Sid la se yon zòn avèk fay ki travèse l la, se yon zòn ki trè faye. Donk, l ap bay anpil replik. Replik yo ap dire pandan yon sèten tan. Donk, èske se replik ke n ap viv kounye a? Donk, pwobableman. Donk, li trè difisil pou di ke bon, men sa k fè koz la, paske lè yon grenn jounen ou gen prè de yon trantèn de sekous pou ke w resanti. Donk, li pa fasil pou di ke men sa k koz sa. Malgre popilasyon ayisyèn nan fè eksperyans plizyè tranblemanntè deja, yo toujou pa konn ki konpòtman pou yo adopte fas ak fenomèn sa. Enjenyè Claude Prepty di li pa nòmal pou gen tout panik sa yo anndan lekòl yo. Li rekòmande pou entwodui nan lekòl yo yon kilti risk. Lekòl la pa oblije lage paske gon tranblemanntè de magnitude 3, de magnitude 4 ki rive. Tout moun panike. Donk li lè li tan pou nou entwodui sa lan kilti timoun yo, pou yo kòmanse abitye avèk tranblemanntè yo, paske n ap viv definitivman nan yon peyi a risk sismik, kote ke fay yo pase, donk ap toujou gen tranblemanntè nan peyi a. N ap soulinye, bilan pasyèl yo pale tou de 35 kay ki andomaje nan Ansavo, twonson wout Sen Sovè, Ti Rivyè Nip abime. Yves Manuel depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik. Yon pòtpawòl Nasyonzini te fè kòmantè sa a sou tranblemanntè an seri a ann Ayiti, Sandra Lemaire. Pòtpawòl Nasyonzini Stéphane Dujarric fè kòmantè jodi a sou tranblemanntè ki frape Nip lendi 24 janvye a. Li di ann Ayiti n ap patisipe nan jefò gouvènman an ap fè pou l detèmine ki dega ki fèt apre tranblemanntè ki frape depatman Nip nan sid sidwès la yè. Te gen 2 tranbleman. Kolèg nou yo ap veye sitiyasyon an de pre e nou an kontak avèk otorite lokal yo. Gen 2 moun ki te mouri e plizyè lòt blese. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, yon ansyen jij ayisyen pote limyè sou seri arestasyon ki fèt kont moun ki akize nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Jounalis Elvis Dorelas te pale avèk jij la depi vil Boston nan eta Massachusetts. Arestasyon, ekstradisyon, se fason sa dosye asasina ansyen prezidan peyi Dayiti a Jovenel Moïse ap vanse jounen jodi a. Daprè ansyen jij Jean Sénat Fleury, rezon ki fè peyi meriken antre nan ankèt sa, se paske se yon krim transnasyonal, anpil tranzaksyon fèt sou teritwa meriken an. Se yon krim ki gen anbranchman avèk plizyè peyi. Li gen enpak nan plizyè peyi. Paske lè w gade krim lan, Ki bò l koumanse konplo a? Konplo a kòmanse isit Ozetazini. Dezyèm eleman ou kapab di ki pral enterese Etazini pou l ka antre nan dosye a, se ke gen 2 sitwayen ki anndan ankèt la, ki patisipe, yo di ki patisipe, se 2 sitwayen ameriken ke yo ye. Twazyèm bagay nou pral di, konpayi ki rekrite 20 kolonbyen yo pou yo deplase ann Ayiti, se Miami konpayi sa a ye. Daprè ansyen jij Jean Cénin Fleury, li wè espwa pou limyè ka fèt sou zak sasinay ki te fèt sou ansyen prezidan peyi Dayiti a, Jovenel Moïse, nan dat 6 7 jiyè 2021 an, akoz de peyi Etazini ki rantre nan ankèt la. Lè m wè ke jan lajistis amerikèn enplike l nan dosye a, sa vin ban m plis espwa. Sa vin ban m plis espwa, premyèman, arestasyon ki fèt yo, e m panse ke lè yo arete Kolonbyen sa a ki te sove ann Ayiti, al Jamayik, m ap pale de Palacio Palacios, m wè ke yo ekstrade misye isit Ozetazini. Lè yo arete Rudolph Jaar, Repiblik Dominikèn, kounye a la, yo ekstrade misye isit Ozetazini. Lè yo arete John Joël Joseph, ansyen senatè la, Jamayik tou, m kwè ke misye nan pwosès pou yo ekstrade Ozetazini. Sa ban m anpil espwa. Ansyen jij Jean Sénat Fleury ki te mennen envestigasyon an 1998 sou masak Raboto nan Gonayiv ki te fèt 22 avril 94, li di ak Lavwadlamerik se feblès aparèy jistis peyi Dayiti a ki koz li kwè nan ankèt peyi Etazini sou zak sasinay sou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Se tris pou l di sa, li se yon nasyonalis, men li reyalis. M nasyonalis. M ta byen renmen ke ankèt la se an Ayiti ke l fèt. Men antan m nasyonalis la tou, mwen se yon moun tou, kote bagay la ye a, m wè l, m wè jistis ayisyèn nan pa ka fè ankèt la. Laprèv, apa jij denstriksyon ki sou dosye a, gade sa l remèt. Èske w panse ke ou ka mete yon dosye konsa nan men yon jij denstriksyon k ap pran kòb nan men moun anba anba, ki pou lage moun, ki pou, ou wè sa m vle di? Fò w reyalis tou. Ant w nasyonalis la, fò w reyalis tou. An Ayiti, yo toujou di, l'enquête se poursuit. Pou anpil obsèvatè, y ap gad ak ti linèt fen yo, èske ansyen prezidan peyi Dayiti a, Jovenel Moïse, ap jwenn jistis? Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Nan lòt nouvèl, si w fèk branche sou Lavwadlamerik, nou raple w ke nou, emisyon sa la ap vin jwenn ou depi kapital federal amerikèn nan, Washington DC, e nou remèsye anpil lefè ke ou branche sou nou e ke w pa lage nou, toujou ap swiv nou chak jou pou nou fè w konnen sa k ap pase non sèlman nan peyi Dayiti, men tou lòt kote sou planèt la. Demach yo ap kontinye bò kote Konsèy Nasyonal Tranzisyon an e Akò Montana nan objektif pou mete kanpe yon gouvènman bisefal de tranzisyon. Plis detay avèk korespondan nou Matiado Vilmé. Plis pase 4 sitwayen deja enskri pou pòs premye minis devan Konsèy Nasyonal Tranzisyon nan kad demach Akò Montana mete kanpe pou yon egzekitif bisefal. Mèt Théophin Iswick ki enskri pou pòs premye minis ap di poukisa li antre nan demach sa. Mwen te pote m kandida pou yon pòs anndan gouvèneman koupe fache. Nou reprann dwa a lotodetèminasyon de pèp nou, pou nou reprann dwa grandèt majè nou, ebyen poukisa ou pa enplike w, ou pa rive e al egzèse nan yon espas desizyonèl pou peyi w. Ebyen, depi lò, nou te antre nan batay pou ke nou kapab enpoze nou kòm yonn nan kandida pli favori pami tout kandida yo pou pòs premye minis. Nou pa di se nou menm ki pi bon, men nou kwè nou gen yon konsyans, nou kwè nou genyen kapasite, nou kwè nou nan pwofesyonèl ki di ki pral ankadre nou pou pèmèt nou akouche akò koupe fache a. Ansyen senatè Steven Yvenson Benoît, Boliver Claude, se kèk pami lòt ki poze kandidati yo pou pòs premye minis pou vin ranplase Ariel Henry nan gouvènman bisefal la. Alòske, nan yon tweet premye minis Ariel Henry pibliye sou kont ofisyèl li nan jou pase yo, fè konnen nouvo prezidan k ap rantre nan palè nasyonal la dwe sòti nan pwochen eleksyon gouvènman li an prevwa òganize. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Mèsi Matiado Vilmé. E nan lòt pwen k ap domine aktyalite a, jodi a te gen yon rankont nan ti rès Sena ant premye minis la avèk 10 senatè ki rete yo. E rankont sa a te santre sou gran pwen k ap domine aktyalite a. Nou gen avèk nou Renan Toussaint. Renan, bonswa. Renan, bonswa. Renan pa, Renan gen pwoblèm. Renan pa ka tande nou. Eben, e, se, Renan, ou pa tande toujou? Eben, ok, talè n a retounen avèk Renan ankò ki va ban nou lòt pwen, pwen sa k ap pase egzakteman nan Sena ayisyen an, nan rankont lan, ki sa k soti nan rankont sila. Nou prale, eben, sou, nan aktyalite entènasyonal la, nou pral pale, nou pral jwenn, kolaboratè nou Serge François Michel, ki pral di nou egzakteman, ki pral pale nou de konfli, Larisi avèk Ikrèn nan ke Etazini nan mitan dosye sa la. Serge François Michel. Larisi fè konnen jodi a l ap swiv ak anpil enkyetid sa k ap pase apre yon aksyon Etazini pou mete 8500 sòlda ann alèt, petèt pou deplwaye yo nan lès Ewòp. Pòtpawòl Kremlen Dmitry Peskov repete pou jounalis yo akizasyon Larisi kòmkwa se Etazini k ap chofe tansyon nan kriz sou fwontyè ant Larisi ak Ikrèn nan. Prezidan Etazini Joe Biden te fè reyinyon sou entènèt lendi apremidi ak kèk lidè kle ann Ewòp pou diskite sou yon envazyon Larisi nan Ikrèn. Mwen te gen yon bon, bon reyinyon. Tout lidè yo nèt nan Inyon Ewòp la, se sa Biden di jounalis yo apre l te fin fè reyinyon ak lidè alye yo ann Ewòp, Inyon Ewòp la ak l'OTAN. Biden pako deside si l ap deplase ekipman militè ameriken ak sòlda pou mete yo pi pre Larisi. Serge François Michel, Lavwadlamerik. Ebyen, kòm dabitid, w ap mete mask ou, m ap mete pa m. Konsa, n ap pwoteje youn lòt kont pwopagasyon pandemi kovid 19 la. Mask mwen pwoteje w. Mask ou pwoteje m. An nou youn pwoteje lòt. Ann fè koukouwouj dèyè kowonaviris la ki kontinye ap fè dega nan mond lan. Atansyon pa kapon. Granmoun pa jwe. Mèt kò, veye kò. Ebyen, jan n te di w la, nou retabli kontak la avèk korespondan nou nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Renan, bonswa. Kouman sa k ap pase nan palman an kounye a la? Bon, n ap salye w, Jean Robert Philippe. Ou konnen ke Premye Minis Ariel Henry te genyen yon envitasyon o nivo di Sénat de la République, byen antandi, avèk 10 senatè ki an fonksyon yo. Epi efektivman, li reponn envitasyon an. Gen yon seyans de travay ki òganize avèk 8 senatè ki te prezan nan seyans sa a. Ebyen, deba yo te santre sou ankèt sou asasina Jovenel Moïse lan, kesyon ensekirite, lavi chè, dosye elektoral, dyalòg ki dwe debouche ak yon konpwomi politik. Ebyen, Premye Minis Ariel Henry sou kesyon ankèt la, li di ke gouvènman l lan ap travay seryezman pou ke Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Li pale de yon jij entènasyonal ki dwe vin ede a ankèt jidisyè sa a, li pale de peyi caricom yo, li kwè ke fòk prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis e l ap mete tout pwa l nan balans la pandan ke li p ap enfliyanse lajistis ayisyèn. Sou kesyon ensekirite a, li di ke li di senatè yo ke wo kòmandman lapolis la deja prepare yon plan prezante ba li. Li di plan sa a gen kèk travay ki pou fèt ladan l. Li atann li aske pa twò lontan, wo kòmandman lapolis la, li menm li finalize plan sekiritè sa a ke y ap gade ansanm avèk senatè yo pou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a, kote li evoke zòn Matisan, direksyon sid antre kapital ayisyèn nan. Li di moun Jeremi, moun ki soti nan Grandans, tankou sid, sidès, ebyen, nou, moun sa yo pa ka antre nan kapital Pòtoprens lan, sa gen repèkisyon sou vi moun yo tou. Li pale de lavi chè paske gen anpil danre ki ta ka soti nan zòn pwovens sa yo ki ta ka vini nan kapital ayisyèn nan, ebyen sa pèmèt ke lavi chè a vin entansifye. Li di l ap travay pou ke yo rezoud pwoblèm sa. Li pale de Konsèy elektoral pwovizwa ke l ap mete kanpe pa twò lontan. Li chèche sansibilize senatè yo ki poze anpil kesyon. Li di ke fòk eleksyon òganize e touswit pandan ke y ap travay pou rezoud pwoblèm ensekirite a pou yo kapab òganize bon jan eleksyon anndan peyi a. Li renouvle detèminasyon l pou ke se yon prezidan eli ki kapab enstale nan Palè Nasyonal. Mèsi. Mèsi anpil Renan Toussaint. N a vini avèk plis detay ankò.